Ok, pa gen pwoblèm. Se yon plezi pou ke mwen menm mwen prezante tèt mwen ban nou. E avwèdire mwen salye jounalis Kelito k ap fè yon bon travay nan kominote a. Mwen menm mwen se enjenyè Stevens Daniel. Mwen se yon pisikiltè de fòmasyon. E pou m te kòmanse pou m rive la, se te tout yon pakou, nou ka di difisil. Se te tout yon pakou, se pa abitid mwen, se pa nan domèn pisikiltè ke mwen te elve. M pa te elve nan pisikilti, mwen vini ladan l pa rapò de fòmasyon ke mwen te pran, e via ke nou konnen konjonkti peyi a, non sèlman ke nou rekonèt ke an tèm de pwodiksyon lokal k ap pran yon gwo frap, e nou oblije nou menm pote kontribisyon nou bay peyi a avèk sa ke nou konn fè, ki koz ke nou vini la. Vini an se nan refòm pou ke nou menm n ap bay bourad a pwodiksyon lokal. Se sa k fè mwen rantre nan domèn elvaj pwason. Ki espès pwason ou elve plis e poukisa ou chwazi yo? Bon, espès ke m gen la, se tilapya. Ok, espès sa se tilapya, tilapya woz, tilapya gri. E mwen gen yon lòt espès ankò, se pwason yo rele clarias. Clarias sa, se yon pwason ki gen ti sounon pwason chat. Ok, se espès la sa. Nan ki kalite basen swa sistèm ou konn elve pwason yo? Bon, pwason nou ka di tilapya li leve nan 2 sistèm. Jan n ap gade dèyè m nan la, sa se yon basen an tè bati. Nou kapab di ki se yon etan atifisyèl, pou n pa di natirèl, paske tout sa ke nou fè, li vin pa natirèl, se nou k fè l. Men etan an, li tou bònman, li menm, se lanati ki fè etan yo. Men nou menm, nou fè yon etan atifisyèl, ki sa k rele basen an tè bati, pou ke nou elve tilapya yo. Paske tè a li menm, an swa, li se youn nan, nou ka di, youn nan kalite basen ki rann ke tilapya yo byen devlope, yo devlope osi vit ke posib. E anplis tou, si n ap gade lòt, nou gen basen beton tou. Basen beton yo, sa li menm se basen an kaj fème. Konsa ke nou nouri yo pa bò isi. Se manje ke n ap ba yo, nou kapab remake. E pwason se konsa ke li manje. E jan n ap swiv la la, lè yo afame anpil, nenpòt ti manje ou lage la, tout ap monte sou dlo a la, jan ke n ap viv nan kamera la. Ok, se konsa ke nou ba yo manje. Ok, jan ke n ap gade a. Sa se espès pwason tilapya woz, tilapya gri, jan ke n ap gade a. Youn pa konn rive manje lòt. Oh wi, yo, fòk mwen di nou sa tou, gen lè yo tounen espès kanibal, yo konn devni kanibal lè yo afame twòp. Yo pa jwenn manje, sa k pi piti a, yo manje yo. Tankou si n ap al vizite anlè a talè la, nou pral moutre nou gon seri de ti pwason piti, ti bebe. Si m pa retire yo nan basen tè a, m te ka pèdi prèske tout, paske gwo yo konn ap manje, se pa espre yo fè yo manje yo tou. Yo tou piti, pandan y ap pase pran grenn manje a, yo tou manje yo. Yo konn fè sa. Se de gwo la. Se de gwo tonton. Y ap monte an sispan. Y ap pase an sispan. Ay gwo yo. A li menm, yo pap monte fasil non. Sa yo se pwason yo rele pwason chat, yo pap monte. Yo pap monte fasil. Se pa pwason ki renmen wè moun wè yo. Ou wè menm lage manje a la, yo gen difikilte pou yo vini. Sa yo te 10 wi, samdi a gen 5 ki mouri ladan yo. Yon seri de pwason, men longè yo, yo gen bab yo menm. Ou pran yo? Ok. Ok. Yo pè moun. Wè, tchap. Kon fason a bab yo ye. Ok, ok, kòmanse ap manje. Yo diskite la. Se lage pi pye m t ap, mesye te ka vin pi pre m nan. Lage l la, yo. Lage l la. Talè kite yo fin manje. Lè ou mèt kontinye fè sa w ap fè, lè yo fin manje. A ou menm t ap parèt nèt si. Ban ti manje. Ba yo la konsa. Ok, jan n ap gade la, nou kapab vizite ansanm avèk mwen. Sa se, sa nou kapab di avan yo te vin tounen ti pwason piti sa, jan n ap gade a. Nou tèm teknik lan, yo tounen, yo devni lav. Lè yo lav la, se yon ti pwen ke yo ye. Tèlman ke yo piti, epi ofiramezi n ap nouri yo, epi y ap vin pran anplè nan gwosè sa ke nou wè la. Talè la yo vin tounen, e sa yo rele alven. Lè yo kite estad lav lan, yo vin tounen alven. Epi, men fenomèn repwodiksyon pwason an, se ki jan l fèt? Yo menm, nou gen sa k rele lè yo enklore. Lè yo enklore, se ke pwason an, se pa mal la avèk femèl la ki kwase. Se pa mal la ak femèl la ki kwase. An nou di jenitè femèl la, li menm, li toujou gen ze anndan l. Li toujou gen ze anndan l. Nan lè ke l pral rive nan sezon l pou ke l te kapab enklore. E nou gen pou nou espès sa, kòm mwen p ap gen videyo a dekwa m te kapab montre nou. E mal pwason an, li menm, li toujou la pou l fè nich, pou l fouye twou a, pou l fè nich pou femèl pwason an vin enklore. E lè li lage ze a, kounye a li pral gen pou l nwi mal pwason an, ki se jenitè mal la, l ap nwi l pou l al lage jèm ni sou ze a. Il sifi ke l fin lage jèm ni sou ze a, ebyen pwason an pral kòmanse enklore. E pou manman an kòmanse nouri ti pwason sa, l ap pote l nan bouch li avan menm ke l enklore pou l vin kale, pou l vin devni pwason. Ok, se nan bouch li ke l kenbe l. Se youn nan bèt ki diferan de tout lòt animal ke n ap gade. Se nan bouch li ke li kenbe l. Epi li gen pou l pase de 10, antre 12 jou, femèl pwason sa p ap janm manje. Jiskaske li lage ti pwason yo pou kò l. Epi ti pwason yo, yo vin tou piti, tankou ti grenn fomi sou dlo a. E sesi, ou menm kounye a pou w sove yo. Tankou jan n ap gade nan basen an, ou oblije bezwen, ou al itilize yon materyèl ki rele epizèt. Epizèt la se yon, m genyen l la. M pral montre nou sa k rele epizèt la. Epizèt la se yon filè ki fèt pou sa. Lè l nan basen an, ebyen fòk ou retire l, mete l nan yon kaj pou kò l, pou l kapab devni, pou l grandi, pou l kapab sove. Men sinon, ou ka plede fè defisi. Chak lè yon jenitè enklore, y ap manje l ankò. Yo manje l, se yon espès, se konsa l ye. Menm lè pwason an li manje l pa grangou, pou yon bon plezi li ka toujou manje l. Ok, se konsa ke l ye. M pral montre nou sa ki rele epizèt la. Non. E pou ti lav la li menm, li gen manje pa l, pa bliye, m te di nou gen yon manje ki rele akwaksèl. Akwaksèl la se yon ti manje ki pi fen. E sa se kwasans. Sa se manje ki rele kwasans. Se dezyèm antre twazyèm aj manje ke li ye. Ok, sa w ap gade la, sa w ap gade la, se li menm ki rele, sa se yon epizèt. Epizèt sa se avèk li ou ka kenbe ti pwason an. Lè w ap pwòpte, ou gen dwa wè, lè w pwòpte ti pwason an, l ap ranmase l. Ok, si n ap gade avè m. Ok. Nenpòt sa k pase nan basen an, w ap ranmase l avè l. Se avèk li ou peche l, epi ou mete l nan yon kaj pou kò l. Dakò, sa se epizèt.